Jodi a m vin avèk yon nouvo resèt pou nou. Jan nou kapab wè la, nou genyen yon bèl moso, oubyen matmwazèl la genyen yon bèl moso fwa nan men l. Epi nou wè l ap kraze l fè farin. Swiv wi, swiv. Pral gen koze wi. Lè l fin rache l byen rache, tankou m ta di li fè l fè san, epi l mete l nan resipyan, li ajoute farin sou li. Ok, sa se de engredyan k ap melanje la, byen melanje. Epi l vin fè yon pat wouj. N ap swiv. Kounye a n ap wè li kase ze, lage ladan. Ok. Li met 3 ze antou. 3 ou 4 ze. Ou ka mete plis si w vle oubyen ou ka mete sa w vle, ou ka met yonn. Ok. Apre sa nou wè l met yon ti sòs. Nou pa konn ki sòs sòs sa ye. Apre sa nou wè l met yon ti poud. Nou pa konn ki poud. Kounye a sa a sanble se sèl li menm. Sa a se yon lòt ti poud ankò. M pa konn ki poud yo ye non. La se yon lòt ti poud ankò. Si nou konn mete kondiman nan manje nou, ta sanble kondiman. Apre sa, nou wè l ap pran yo epi l fè yo ti boul pa ti boul, epi l mete l yon kote. Ok. N ap kontinye gade. Ok, nou wè jan l fè l? Li mete yo sou yon fèy bannann, epi l ap fè yo ti boul pa ti boul. Ok. Apre sa, nou wè l mete yon gwo chodyè byen laj, epi li ajoute lwil ladan l. Pou l byen cho sou dife a. Epi apre sa, nou wè l ap mete ti boul yo li sot fè yo avèk tout ti mòso fèy zanmann nan, epi l mete yo fri ansanm. Li prèske sanble yon marinad avèk fwa wi. Hello, m pa konn si t ap yon lòt bagay. Ann kontinye gade. Silvouplè, m pa voye nou al eseye fè resèt sa a non. Pero si w vle eseye l, piga w di se mwen ki te montre w li, ok? Epi tou, li ka gou tou wi. Epi lè l fin fri yon bò, nou wè li retire fèy bannann nan epi li vire yo fas. M pa di nou se yon marinad li t ap ye. Ha! Rrr! L ap gou wi. Epi li retire yo nan lwil la, li retounen mete yo sou menm fèy bannann nan ankò. Ou di mwen sou yon lòt. Apre sa, li retire lwil ki t ap fri a, li remete yon lòt lwil ankò, epi li mete yon pakèt lòt ti epis fri. Sa sanble lay, piman, epi l lage yon ti sòs. Epi l ap mete ti poud yo ankò, sèl, sòs soja, sòs wouj, m pa konnen, sòs. Epi l mete yon bagay sou konn se yon siwo. Epi apre sa, dènye sa l lage a sanble a grenn de soja. M pa konn si se sa non. Ok, epi apre sa, nou wè l retounen mete marinad la nan sòs lan. L ap gou.